Anndan vant foumi an pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Teriel. Ouvè kò w. Lè Teriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bibi. Mwen di. Imaj ki sou ekran an, dam sa li rele Paulette Latortue. M wè yon nòt ki ekri epi m gade nòt lan, mwen ri li tou. Dam sa n ap gade sou ekran, li se Paulette Latortue. Li se ke l te twa ka, demi, en ka sè, li se sè Youri Latortue. E remake sou ekran mwen mete 2 foto, se li menm avèk Youri epi youn avèk Nel Latortue, se majistra Gonayiv ki se ti frè Youri Latortue. Sa vle di m p ap dakò kòmsi moun k ap tante fè dekantasyon an. Sa vle di ke, ke w ta di m se yon moun tèt cho, se yon moun tèt sesi sela, etsetera, men de fèt yo rekonèt li kòm sè. Paske mwen menm m pa ka fè yon foto konsa ak Youri. M pa pral fè yon foto konsa ak Nel. Sa vle di yo rekonèt li kòm sè. Ke w vle, ke w pa vle. Porque el sabor bajo el mar nos encanta a todos los niños. Es porque enseña a amar el mar. ¡Mmm, qué rico! Y porque enseña a amar el mar, el sabor del mar es que nos recuerda que las Se vre, Youri gen yon fado l ap pote nan yon sans, paske misye non l site anpil dènye tan sa yo. Men, e atansyon, se menm dosye t te rive pou Johnson Napoléon. Gen moun ki te kritike sa, men m di atansyon. Poukisa limyè a te plis branche sou Johnson Napoléon? Paske se Johnson. Men se pa Johnson ki enplike, se sa sè. Men se Johnson ki parèt kòm limyè a ke moun konnen. Li osi valab pou mwen. On bagay gen dwa rive epi on moun se pwòch mwen, yo bliye moun nan epi se mwen yo atake. Paske limyè la se mwen. Menm sa te rive pou Micatin Morvan. Micatin se yon nèg ki fè anpil bagay nan peyi a, men pa misye rete yon nèg ki rete nan lonb, paske se yon nèg ki pa renmen pale, ki pa twò bagay. Men ou wè yo plis atake John Colin Morvan, paske limyè a se John Colin li ye. John Colin. Sa vle di ke se nòmal ke Youri Latortue, moun yo, w ap wè tout medya k ap ekri, yo di w sè Youri Latortue. Paske limyè a se ou, se pa sè w lan li ye. Men èske se pa sè w li ye? Wi, se sè w. Kisa, èske sa deranj? Kounye a, sa w gen dwa di m kòm avoka, kòm jiris, kòm pwofesè, an matyè penal, la responsabilité est personnelle. Sa vle di, krim sè w pa vle di se ou menm ki fè krim nan. Men w pa ka ap nye l kòm sè. Bon, m pa kwè Youri fè l, men moun ou konnen, militan oubyen fanatik Youri, k ap sòti nòt, etsetera, y ap sal imaj, yo pa sal imaj Youri. Se sè l ki anba kòd. Donk, l'information est confirmée, c'est réel. Kisa k pase? Men sa k fè enfòmasyon an pa t pale. Te genyen plent ki depoze kont dam sa a ki rele Paulette Latortue pou, tande, pou brakaj, pou asosyasyon de malfetè. Jiska prezan, dezole, nan dosye l, yo pa asosye l avèk gang Kokorat 100 Ras, kontrèman ak sa yo di nan tèks ki ekri yo. Sèlman, yo di pou asosyasyon de malfetè. Petèt, yo fè referans ke l te arete deja, kòmsi non l ta site nan kesyon kidnaping an 2022, kote ke yo te, eben, òganize yon seyans espesyal pou yo te tande l epi l te vin libere. Bon, pa gen pwoblèm. Men de tout fason, se Latortue li ye. Eben, pandan m ap pale la, li anba kòd, e yo arete l depi lendi, e se sa ki te yon ti kras deranje, se paske responsab polis nan Gonayiv la pa t okouran de sèt arestasyon, daprè sa li di kèk jounalis nan depatman an. Paske lè yo fè kontak pou enfòme èske sè a arete, eben jisteman, e tande, yo di l ke yo pa gen dosye sa, yo pa gen moun ke yo arete, etsetera. Bon. E sa t fè w ap wè m te di ke polis Gonayiv pa konfime arestasyon l. Men kòm m konnen se yon peyi espesyal, epi m fè kontak pou m wè o nivo de la jistis si m ka jwenn kèk ti detay. Epi mwen pale ak kèk zanmi ki pral jisteman ban mwen eleman, ki pral ban m evidans ke dam nan arete depi lendi. Jij la, yo, jij la voye dèyè l depi lendi. Dosye a nan kabinè denstriksyon. E nan madi ankò, jij la tande l e yo retounen l nan prizon. Lojikman, komisarya ta sipoze konnen. Paske si jij la pa kenbe l lakay li, kòman fè lapolis pa okouran? Paske sa k pase, selon enfòmasyon ke mwen genyen, m jwenn, ta gen yon pratik pafwa gen kèk moun jij bezwen. Ou wè Gonayiv ap gen zen wi ladan l. Jou gen moun nan peyi ap gen zen nan lajistis Gonayiv la. Poukisa? Gen moun jij lajistis bezwen, lè yo voye manda nan komisarya pou ta arete moun sa, se swa moun nan li disparèt yo pa janm wè l, oubyen pa gen swivi ki fèt. Kounye a, on jij li menm ki bezwen fè travay pa l, ki sa l fè? Si l gen manda kont moun sa, li sèlman met antèn sou li, li aktive ODV pa li, epi li jis voye polisye pa l al chache moun nan. E se egzakteman nan sa a madanm nan pran, e sa t fè gen anpil moun ki pa t menm konnen si yo arete l. Men efektivman, li fèmen nan prizon, moman n ap pale la a, depi lendi yo arete l pou brakaj, association de malfaiteurs. Men bon m di w sa k pase o Gonayiv, se ke bagay yo pa piti anba a. E sa t fè, towo sa avanyè t ap pale anpil lan, ki pran pòz bon moun li an, m ap mande minis jistis lan e komisè gouvènman ki fenk vini an pou pran responsabilite l paske bagay yo plis ke sa m tande, ke sa n tande a. Nou klè sou sa. Paske, imajine komisè a libere yon moun. M pral ba nou yon ti enfòmasyon tou kout. Pou m montre n kòman Ayiti difisil. Nèg ki rele Williams, komisè gouvènman Serrar libere an, epi misye di ke, bon, misye, ba, li te nan prizon, bagay, ou konprann, te gen òdonans, tande byen la sosyete. Lè komisè a di te gen òdonans, se mande l ki òdonans ki nan men l. Èske òdonans la te di libere? Se yon nèg yo arete pou enplikasyon prezime l nan kidnaping. Gen ankèt k ap mennen sou yon moun ke yo kidnape. Lè jij ki sou dosye an ale nan yon konpayi telefòn, yo ap, yo konti, e sa fè m di w, nèg yo ka ede peyi a wi, se volonte k pa genyen wi. Si gen volonte, nou sòti kote n ye a deja. Se paske pa gen volonte. Paske li biblik, la justice élève une nation. Depi jistis la kraze plat atè, pa gen anyen k ap fonksyone. Eben ekoute, pandan y ap mennen ankèt sou moun yo kidnape an, jij la li solisite èd yon konpayi telefonik. Epi nan rechèch yo ap efektye sou apèl etsetera, mesaj tout bagay, yo al jwenn ke moun k ap negosye ak paran viktim nan se anndan prizon li ye. Tande peyi a! Moun k ap negosye, sanble gen yon sòlda t fache anba live lan la, yon sèten de, kòman mouche rele? Morisèt? Sa t pase l la? Misye genlè fache wi pou paske n ap pale koze sa yo, tande byen. Lè kounye a jij la ap mennen ankèt li, konpayi telefòn nan ede l retrase apèl, sòti, rantre, mesaj, etsetera, epi yo jwenn ke moun k ap negosye avèk paran viktim yo se anndan prizon l ye. Tande wi. Jij la, misye, de manyè pwofesyonèl, misye planifye yon fouy nan prizon an. Epi l ale nan selil misye a dirèkteman, li jwenn telefòn nan vre nan men l, nan selil lan, epi li jwenn tout mesaj yo. Mande komisè Serrar èske misye, èske li menm pèsonèlman, li pa t rele yon jij pou te vin drese pwosè vèbal, pou vin fè konsta, pou vin vèbalize mesaj yo. Mande li. Mande l. Mande l èske li menm pèsonèlman, lòske yo fin retrase nèg k ap negosye pou kidnaping nan se anndan prizon li ye, ki se Williams, èske li menm pèsonèlman li pa t rele jij pou te vin vèbalize mesaj yo? Kounye a pou menm jij sa, kounye a pou dakò kòm komisè, on nèg ke w konnen pètinamman, ou gen evidans ki nan gang, ki nan kidnaping, epi w libere l konsa? Mwen m ap egzije sa, son arrestation dans l'immédiat. Pa gen blag sou sa. Arrestation immédiate. Paske m te di sa, se pa kestyon revokasyon, etc. Non. Se revokasyon plis arrestation. Ou libere yon bandi, al pran plas li.